Youn nan bagay m toujou di, men sa, men ki trè senp paran ayisyen sitou pa renmen di pitit yo, je t'aime. I love you. M renmen w. Mwen menm, mwen menm, wè, franchman, se yon bagay m te swaf. W ap grandi, y a gade, y ap fè tout bagay pou ou. Men pou mo a soti nan bouch yo, jamè. Non, yo p ap di l. Bonjou, bonswa tout moun. Bonjou Ney. Bonswa Cassie, bonjou, bonswa tout moun k ap gade nou nan moman sa la. Swete ke tout moun anfòm, m wè w trè bèl, m kontan wè ou. Enben fò nou bèl. Men pa bèl, ou menm e pa bèl sèlman. Ou tou de wouj. C'est ma couleur préférée, ok? Waw! Li fè w byen, li fè w byen. Mèsi, mèsi. Yeah, li fè w byen, m renmen, m renmen, m renmen l sou ou. Thank you. Wouj la fè w byen. E n ap rantre dirèkteman nan sijè nou pou jodi a. Nou pral pale de eksperyans pèsonèl. Paske nou fè eksperyans chak jou, nou rankontre moun, nou pale avèk moun, fi, gason, nou fè eksperyans avèk fi, nou fè eksperyans ak gason, nou fè eksperyans nan travay nou, etsetera, etsetera. Nou pral pale de eksperyans pèsonèl. Ki pi gwo eksperyans ki make w? Gade kòman l gade m. Ki pi gwo, paske gen anpil eksperyans ki make nou. Anpil eksperyans ki pale, wi, wi. Men gen yon pi gwo eksperyans ki make lavi w, ki di, kòmsi lè ou reflechi avèk, ou di, kèt, m te fè tèl eksperyans, m p ap janm bliye sa. Jan w di an, gen plizyè eksperyans nou fè e ki kapab baze sou plizyè kritè, paske nou gen dwa, si n ap pran dechifre de seri de kritè, nou gen dwa twouve nan chak sa yo nou jwenn yon eksperyans ki prefere, ke nou prefere, byen si. Byen si, si n ap pale nan tèm kretyènte e eksperyans pèsonèl mwen ke m ta kapab di ke m vrèman e ki make mwen, se pa menm lefè ke lè m batize non, men se lè ke mwen konprann, se lè m konprann relasyon Bondye nan lavi mwen, enpòtans li nan lavi mwen. Paske gen kèk eksperyans m vin ap fè, epi paske ou wè moun legliz, ou wè moun ap priye, ou wè moun kòmsi k ap esplike de se bagay, mwen, m te toujou anvi rive nan dimansyon sa yo, men m pa t ka rive konprann, kòmsi m te bezwen fè yon eksperyans pèsonèl kote ke pou m santi ke wi, se Bondye k ap gide mwen. Ebyen avèk pasyans, avèk pasyans, epi m kapab di w, lè m resi vin wè, ou konprann, vin twouve sa m ap chache an. Pou mwen menm, se te lè l te tan ke l make m nan vi m, paske sa vin montre m ke kòman, kòman ke, kisa Bondye prezante nan vi mwen, kòman nou kapab grateful pou lavi nou, kòman ke nou kapab rekonesan epi aksepte ke sa nou genyen, nou viv avèk sa n genyen, paske dèfwa, ou konprann, gen yon pakèt bagay ki enposib pou aksepte nan lavi a. Men lè m vin kapab dechifre e jan de bagay sa yo nan lavi mwen avèk eksperyans mwen pèsonèlman ak Bondye, paske m se sèl moun la, m toujou di moun pa gad ale m. Ou konnen gen moun dèfwa se sou stil y ap gade, y ap di ah! Y ap kritike w. Sa pa gen anyen pou l wè avèk fwa ou, avèk relasyon ak Bondye. Ou konprann? Paske gen yon relasyon ou ak Bondye, mwen menm depi ou tande mwen pale la, paske Bondye pa janm kite m soufri. Depi otomatikman mwen di men tèl bagay, men tèl bagay m vle, se kòmsi repons mwen toujou vini vit vit. Se sa m vin dekouvri an. Ke m santi ke waw, gad yon bèl bagay. Sa te make m anpil. Sa se te sa, se sa m ap di w ke gen yon pakèt bagay ki make mwen sou plizyè aspè. Sa se aspè e fwa mwen, ke mwen dekouvri relasyon m ak Bondye, ke m te vrèman kontan ke sa pèmèt ke m grandi fwa m, sa pèmèt ke mwen yon better person too, konprann? Men si n ap pale nan vi familyal, de gran eksperyans mwen se, m sonje ke mwen al kay doktè pou mwen, paske mwen te gen yon pwoblèm, epi lè m ale, epi se lè sa, mwen yo pran tan, y ap fè analiz lan, yo pran tan, m di poukisa pran tout tan sa, paske mwen ansent m pa menm konnen menm. Epi se lè yo di m, madam, e felisitasyon, nou wè de kè k ap bat. M di, ou serye? Li di wi. Li di konsa, ou pa t panse sa, ou pa t konnen ke w te ansent avè a twin? M di, ki moun ki janm ansent ap espere ke w ap pral fè de pitit? M di, ou si ke ou nan la? M te gon blanket, m pran blanket la, m kouvri vizaj mwen, woup, m dekouvri l, pap! M di, non, se pa vre. M di, madam, soti tande, e nan move chanm nan w ye. M pa kwè se mwen menm. Non, se pa mwen menm. M sezi an menm tan ke m ap try pou m process, vwala. M ap process sa nan tèt mwen, m di, Waw! Jouk mwen menm tou wi! M pa t ka kwè l. E jiska prezan malgre m ap viv reyalite a, m pa ka kwè l. E dezyèm eksperyans lan se, Se lè ke mwen vin fè sezaryèn, epi m ap gade yo tou lè de, chak nan bò epòl mwen. M di, waw! Waw, m pa ka kwè kòmsi pou m gen de ti bebe nan bra m. On sèl kou, m gen de ti bebe. Gen moun k ap chache youn. Youn. Mwen, m gen de. M p ap ba w manti, sa make m anpil e sa ap kontinye make lavi m. Paske menm lè yo la, m ap gade yo ap grandi, m still ap di èske se mwen ki genyen de a. Pou m montre w tèlman ke l make lavi mwen. Vwala. Paske gen moun ki ap lite, gen moun ki lamante, wi, franchman, ki jene. Non, sa se kado Bondye ban mwen, sa se kado pa m. De ti kado Bondye ban mwen e franchman m pa ta ka pi happy nan lavi m konsa paske yo chanje vi m, ou konprann? Vwala, se sa. Y ap chanje lavi w, yeah. Palan de mwen menm, e ou menm? Ou p ap vin kenbe poze m kesyon pou kite vwa yo pou kont ou, m ta byen renmen konnen. Di nou kisa ki make w. M tèlman gen bagay ki make m nan lavi m. M pa renmen di m fè vye eksperyans. Paske tout eksperyans m fè yo, m tire leson, epi m avanse. M pa janm konnen m fè yon eksperyans ki rale m dèyè, kòmsi ki fè m fè bak. You learn from them, then you keep pushing forward. Yes. That's good. E m ka ba w youn nan pi gran eksperyans mwen se yon bagay ki te rive m, ki fè m dekouvri nan ki tip de fanmi m grandi. E li tris, li fè mal, men m pa lese l anpòte m. M s on moun nan sans sa, m trè fòt. Sa vre, m pa janm kite yon pwoblèm oubyen yon echèk domine sou ou. Wi, domine sou, kòmsi pou l mete do m atè. Sa pa janm rive m. M ka kriye. M ka, paske tout moun rive, konn rive nan lavi, gen de moman ki difisil, ou konn fayi. Men m pa, dèfwa lè m fayi, m pa rete atè. M toujou bay tèt mwen fòs pou m, ya. M te kay matant mwen, bon, m pa pral bay detay, men m te vyole. J'ai été violée. Epi, m te deside, paske m pa t kay paran m, m deside m tounen kay paran m. Epi, m di, bon, sa rive, sa fèt, li pa t dwe fèt. Men lavi kontinye. Se pa tout moun ki genyen kapasite sa pou yo sibi yon tèl aksyon epi pou yo releve. Paske sa konn fè moun swiside tèt yo, aksyon sa oubyen malonètte sa konn fè moun pa janm, janm, janm evolye. Yo refème sou yo, ou konprann, sa fè yo pè moun. E kritik ankò y ap jwenn. Jisteman. Men mwen menm sa te rive m. Wi l rive m. Li te tris, se te yon vye eksperyans, se te yon move moman. Amè, nwa. Trè amè, wi, trè nwa. Men m di, lavi kontinye. Waw. E m bay tèt mwen yon dezyèm chans. Antouka, m felisite kouraj ou, paske se pa yon bagay ki osi fasil pou w kanpe an piblik, sitou ke apre w fè yon eksperyans ki osi amè konsa, pou w kapab jwenn kouraj pou w kapab pale de sa. Men menm kouraj sa, ki kote kòmsi, di m byen, apati de kisa ke w vin rive yon kote w di, you know what, m pa kè, kite m di, m prè pou m fè eksperyans, pou m di moun, men ki eksperyans mwen, m pa, wi, se yon bagay ki trè, petèt, un peu delika pou pale de li, men kisa ki pouse w, ki fè w ou kapab kanpe jodi a la pou w kapab di, bon, vwala sa k rive w? Se yon sijè m te di m pa t ap janm, janm, janm opine sou li. Okontrè, m te fè yon videyo sou TikTok. Epi, pandan m ap fè videyo a, m kriye, m koupe videyo a, m fin kriye, aprè sa pou m kontinye. Se yon sijè m te di m pa t ap janm pale de li, m pa t ap janm opine de li. E apre sa, m reflechi, m di non. Fò m di kèlke choz. Paske gon pakèt jèn fi ki pa gen fòs mwen. Gon pakèt jèn fi ki pa gen, kòmsi yo pale nan lavi kourant, men yo pa gen ase de vwa pou yo di. sispann, pou yo di c'est assez, oubyen pou yo di m bay tèt mwen kouraj. Fòs sa a, m pa konn kote, franchman m pa konn kote m jwenn li. M pa konn, m pa konn, m pa ka eksplike fòs sa a m gen nan mwen an. M pa konnen tou si fòs sa kòmanse à partir de là. Kontinye ale. Paske m vin rankontre yon seri de pwoblèm, ou konprann? M vin rankontre yon seri de pwoblèm, et cetera. M di non. M di si sa, etap sa, si m pase l, Ou ka pase, pa gen okenn. Voilà. Pa gen okenn lòt pwoblèm ki pral rive m nan lavi. Ke ou p ap ka simonte. Jisteman. Se sa m te di tèt mwen. M te toujou di tèt mwen, m vin sou latè pou yon bòn rezon. M pa konn ki rezon l ye, m pa konn si m se yon mesaje. M pa konn si m se yon mesaje, m pa konnen si m se yon bon samariten, m pa konnen. Men m vin sou latè pou m viv, ke m viv, m ap viv plènman. That's nice. Epi men mwen. E m toujou di, e se sa ki motive m tou, dèfwa m fè ti videyo de motivasyon, m lage sou TikTok, ou konprann, e paske gen moun ki bezwen sa. Yeah, paske gen moun ki p ap konprann, men. Gen moun ki p ap konprann, gen moun ki bezwen sa. M sonje lè m lage videyo sou fè bagay, oh, videyo a kartonnen, hein. Se videyo sa ki fè m dekouvri ki kantite moun k ap soufri nan relasyon, ki kantite moun k ap soufri. Ou konprann? Yeah, gen pakèt moun ki pè pale. Paske tout moun, yo toujou bezwen yon moun ki pou lead yo. Vwala. Yo bezwen mentor, yo bezwen lead. Ou konprann? Yo bezwen moun ki pou motive yo. E se pa bagay ki fasil, ou konnen, sitou nan kominote ayisyèn nan, pou nou pale de sa, seksyalite, pou nou pale de bagay sa yo. Tip de sijè sa yo trè. Paran pa pale de sa avèk pitit yo, menm, e sa fè mwen, nou te, nan premye emisyon nou t ap pale, nou te di ke kote ke ou wè moun nan ansanm, yo an fwaye, an koup, y ap viv, e poutan, yo pa ka pale de sa. Yo pa ka pale de bezwen yo, seksyèl, yo pa ka pale de sa yo vrèman. Jisteman, li trè difisil, paske imajine w, ou gen timoun w ap elve, ou gen timoun w ap leve, ou pa ka kòmsi chita avèk timoun nan, li nan laj de prepibè oubyen timoun nan nan laj de pibète, pou pa ka mete l chita pou eksplike l kisa ki sèks, kisa ki seksyèl. Ou pa pral fò ak timoun nan. Monchè, si se pou sa, gen yon pakèt bagay kòm nou menm nan kominote ayisyèn nan, nou vrèman limite tèt nou. Paske pou yon pakèt moun, m pa konnen si se paske yo tèlman embrace, paske être chrétien, gen yon pakèt bagay kòmsi yo just koupe li nan lavi yo, yo pa twouve ke li fè sans. E mwen menm, se sa fè mwen menm, mwen vle pou m, jan yo te konn prezante nou bagay yo lè nou te piti nan epòk pa nou jan n ap grandi, m se aske m vle pou chanje tout bagay sa yo nan lòt manyè. E sa fè menm, m tou moun vin gen defo kounye a. Ou wè si m pral legliz m chita la son moun ap preche, an verite, si se istwa biblik la w ap chita ap esplike mwen, pou fè m pèdi tan, mwen p ap chita. Paske se pou istwa yo, m konn tout istwa yo. E m konnen yo tou. M konnen yo tou. Gen, sa fè m pa ka chita tande nenpòt moun. Paske, ou konprann, m vin gate. Paske gen twòp bagay kòmsi moun yo rete nan yon sèl kote, yo rete nan sèl antikite. Ou konprann, ou kretyèn ou pa ka pale de lajan, ou kretyèn ou pa ka pale de la sexualité, ou kretyèn ou pa ka pale de si, ou pa ka pale de sa. Mwen menm, sa fè mwen menm son moun, m di nou pa gad ale m. Yo plis chita ap preche moun yo lespwa, rezinyasyon. Men poutan, sa ki esansyèl ke yo konprann ke nou menm n ap soufri. Menm yo menm antre koup, ou konprann, yo marye, y ap soufri. Ou tande madanm yo ap pale avèk lòt zanmi yo, waw, men ki eksperyans m ta renmen fè, men sa m ta renmen fè. Mari l pa renmen fè l, mari l pa vle fè l pou li. Ou wè bagay sa a? Se youn nan rezon ki fè m te di m p ap janm madan pastè nan vi m, papa m te santi l te pran yon gwo kout kalòt, non, te pran yon gwo kalòt. Ya. M te di sa, m te di m p ap janm madan pastè nan vi m. E poutan, si n gade menm Bib la mande pou nou kapab konprann, fè youn lòt plezi, fè madanm ou plezi, fè mari w plezi. Li pa janm te bay detay kisa w sipoze fè, kisa w pa sipoze fè, konprann? Lesansyèl li di w respekte madanm ou, respekte mari w, respekte tèt ou, konprann? Paske si w marye w marye, ou pa ka al, ou fin marye, w ap twonpe mari w, fè de seri bagay, non. Sa yo, yo pa bon. Nou pa ankouraje bagay sa yo, konprann? Men li toujou bon ke pou kapab ouvètman pale, paske lè w pale, lè w edike timoun nan, tankou petèt gon edikasyon si yo te ba ou, ou te ka konn kijan w te ka defann tèt ou mye avèk sa k rive w la. Èske w konprann sa m di w? Paske gon jan moun ap fè w apwòch, ou lefèt ke w pa konn anyen de bagay la oubyen yon moun pa pale w de li, ou pa rann kont si moun nan se moleste l ap moleste w. Èske w konprann? E m konnen ke se pa sèl ou menm, gen pakèt timoun, kit gason, kit fi, ki veki nan, Okontrè, Pandan ou di gason an, gon pakèt jèn gason oubyen ti gason yo vyole. Yeah. Moun k ap travay lakay yo. Yo pa gen vwa, paske m poko janm tande gon ti gason oubyen on gason monte sou lèzonn oubyen on istwa rakonte gen tèl gason ki te vyole. Kòmsi lè, pa egzanp, on gason ta vin la, li di, ah, yo te vyole m, wi, m sibi vyòl, m jwenn on fi ki, fi an met men sou mwen, pase pou yo ta pran l, yo senpatize avè l, yo ta ankadre l, yo ta soutni l, yo ta pito griyen dan sou li. Ah, ou gason, pou kite fanm vyole w, etsetera. Ou konn bagay sa detwi anpil gason. Jisteman. E pafwa gen karaktè n ap wè nan gason ke nou pa ka konprann yo. E pa fòt yo non, yo p ap pale. Paske gason pa moun ki renmen pale. Wi. Vwala. Yo p ap pale. Vwala. Paske yo, otomatikman yo pral ouvri bouch yo pou yo di, m te vyole, fi te vyole m, sesi, sela. Wi, vwala. Sosyete a pral di non. Yo pral kritike yo. Ou se gason. Vwala. Pou fi vyole w. E poutan, gade, dèfwa tou, timoun nan konn tou piti nan yon kay, epi gon granmoun nan kay la. Se, e sitou gon pakèt ti gason, se nan sans sa ke yo jwenn moun fè abi sou yo. Sa vle di, bagay la dejenere. Men, lè w fè edikasyon pitit ou, ou konnen kisa, kòman, kòmsi ou esplike yo kòman pou yo pwoteje tèt yo, kòman pou yo chita, kòman pou yo ranje kò yo, lè yon moun ap vin sou ou, selon sa moun nan ap di w, ou gentan kòmsi. Ya, kòman pou yo mefye yo de moun tou. Vwala, vwala. Se pa paske moun nan zanmi manman w, li zanmi papa w, li nan sen w, ou konprann, ou lage kò w. Ou konprann, gen de prekosyon ou fòk ou pran. Paske youn nan bagay papa m te renmen di konn di nou, li te konn di, zanmi m pa zanmi w. E se vre. Ou konprann? E ou ka wè ke zanmi mari w pa zanmi w. Mari w gen zanmi l, ou gen zanmi w. Ou pa konprann sa m di w. E yo pa, moun yo pa pale, yo pa pale. E gen anpil moun k ap soufri anpil nan kominote nou an. Oh wi, oh wi, sa se vre. Anpil soufrans, anpil soufrans, ni bò fi a, ni bò gason an. Men gason an, yo jis, li pa gen lavwa o chapit nan sans sa. Li p ap pale. Antouka, mwen vrèman admire kouraj ou, paske se pa fasil, onètman. Vrèman pa fasil, paske mwen menm se yon moun, dèfwa gen kèk bagay ki fè m mal, m plis gen tandans a kache yo, a rezève mwen ke mwen, petèt yon jou m a jwenn kouraj sa ke w genyen an pou m kapab petèt pale, men se pa osi fasil pou moun pale de jan de bagay sa yo, men franchman ou enspire m anpil jodi an, mwen vrèman fyè e m kontan. M kontan. E vrèman ou merite tout bonè nan mond lan. Yeah. E m pran, m tire anpil leson de bagay sa. Anpil, anpil leson m tire. Pa men, ou konn on moun di w konsa, sa fè m tire on leson wi. Non, m pa tire on sèl. M tire plizyè. Plizyè leson. Plizyè leson. Du point de vue sexuel, du point de vue familial, du point de vue de la vie. Ok? M tire on pakèt leson. On pakèt leson. Gen de moun ou wè, se pa paske moun nan, se sa k fè yo di w pa gade moun sou aparans. Moun nan vann ou on vi, li vann ou on pèsonaj. Men lè w chita pou ap gade aksyon moun nan, dèfwa moun nan, epi gen de endis, gen de endis, se nan pawòl, se nan sa k ap sot nan bouch moun nan wi. Ou jis pa gen ase de matirite pou konprann wi. Vwala. Ya, men endis yo la. Vwala, se sa. Endis yo la. Vwala. Ou jis pa gen matirite pou konprann konpòtman yon moun tou, e fò w kapab wè ki, ah, la pa la w. Eben, si pa t gon paran ki te janm di w ke fò w watch out, paske si w wè yon moun apwoche w tèl, tèl jan, yon moun fè w tèl bagay, men kijan pou w reyaji, men kijan kouri mefye w, ou pa konnen. Nou inosan, se nou kòmsi ke, dayè mwen remake ke Ayiti, jan nou grandi, se nou menm ki chache sans pa nou. Plizyè fwa nou pa gen nou pa gen yon gid, nou pa genyen l vre. Ou mèt di l ankò. Menm lè nou gen gran sè oubyen nou gen tout tonton, tout, men nou pa vrèman gon moun, nou pa gon gid vrèman. Se kòmsi nou la, yo kite nou pou nou chache konprann lavi an, vwala, selon jan nou, vwala. E se vre, e se e li grav, e li grav, e li grav. Ou mèt di l ankò. Paske dèfwa m konn di, si sèlman m te jwenn yon moun ki te konprann mwen, ki te vrèman oryante m, kòm ou di, m pa ka regrèt eksperyans paske eksperyans ba w matirite, li chanje w, aprann de li, men gen pakèt bagay ki te gentan pa gen rive nou. Ou konprann? Gen pakèt bagay, gen pakèt moun, jan yo abize, jan yo bagay, yo te ka pa rive. Men fòk ou te gen yon moun ki te fè yon travay avèk ou. Fòk te gen yon baz. Fòk te gen yon baz. Ou konprann? Paske edikasyon yon timoun pa depann sèl ou ba l manje, ou voye l lekòl, li gen yon twa pou l dòmi, kòmsi w ap di l pa joure moun. Non! Li pa sa sèlman. Yeah, paske defwa timoun nan gen yon bagay k ap fè l mal. Vin kot paran l, y ap joure l. Se tout bagay sa yo. M sonje yon lè, e nan trè trè jenn aj mwen. Lè sa, e ou konnen lontan, e voye ti lèt bagay sa yo te alamòd. Epi gen yon lè te gen yon ti gason ki te ekri mwen. Epi vwala ke papa m ki te vin wè lèt la, epi vini ap joure, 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 joure. Kounye a mwen, mwen te di l konsa, bon, jounen jodi a yon moun ka ekri m, m lage l aladriv, m pa ba l enpòtans, ou ka wè l, ou ka li l, ou ka wè ki entansyon yon moun alega de pitit ou. Ke w fache, ou joure, ou joure m. Kounye a, demen si Dye vle, sa w panse si yo kontinye ekri m? M ap sere l kounye a. M ap sere l. Paske lè w wè de se bagay, se pa joure timoun nan. Se pa, ou konprann, se pran li, pale avè li, di l, ey, ki moun sa? Petèt se pa laj ou non cheri, ou konprann, petèt tann, ou konprann? Paske, ey, ke w vle l ke w pa vle l, ou gen bèl timoun, timoun nan ekspoze, yo toujou jwenn moun. Yo pito frekan w matant. Ou konprann? Yo pito frekan w matant pou l pa gate. Ou konprann, se pa la timoun nan, oryante li, oryante li sou tout fòm, paske sa ap enpòtan. Paske jounen jodi an la, m konnen sitou avèk nou menm k ap viv nan peyi etranje, e akoz pa gen tan, responsablite, travay, men m ta renmen di a ou menm e a piblik la tou k ap gade, an nou pa lage sa. Paske n ap gade tan an vin pi mal de jou an jou, bagay yo vin plis dejenere. Timoun yo, kèlkeswa jan li ye a, yo depann de nou, yo bezwen nou. Menm lè kèlkeswa jan lajan te ka enpòtan pou nou ka peye bil, pou nou asire ke yo gen yon kote pou yo dòmi. Men, daprè eksperyans avèk kèlke jèn ki nan alantou mwen, dèfwa m konn anvi kriye pou yo menm. Paske m santi ke si sèlman yo te jwenn yon gid, oubyen yo te jwenn yon paran ki te chita sèlman, ou konprann, pou te konprann yo, vi yo pa t ap konsa. Ou wè dèfwa ti gason lage nan fimen, yo lage nan bwè, yo dezoryante, paran pa gen tan, ti fi a li menm menm ap fè move zanmi, oubyen, ou konprann, jèn nou yo, nou prèske menm pèdi yo nan yon sans, paske, Depravasyon. Yeah, paske poutèt kisa, nou menm paran nou, wòl nou yo, nou pa jwe yo ase. Nou abandone yo paske nou bay lòt bagay priyorite. Paran yo souvan di, yo fè le peu que yo kapab. Ou wè pawòl sa, m vrèman pa dakò l. Yo fè le peu que, kòman ou fè le peu ke w kapab la? Mwen menm sa paran m ban mwen an, m mete sou li pou m bay pitit mwen wi. Vwala. M mete sou li pou m bay pitit mwen an. E toutotan m ap viv, fò m chèche mete sou sa paran m te gen pou m bay pitit mwen an wi. Avèk pwòp eksperyans pa w tou. Vwala. Paske vi a, fòk ou riske, fòk ou fè sakrifis. Epi se pa pè di timoun nan kisa ki te rive w, men kòman vi w te ye. Pale avèk yo. Paske defwa nou toujou gen tandans a prezante tèt nou kòm moun ki pafè, kòm pa gen anyen ki te janm rive nou. E pa, men kisa ki pafè? Lavi menm an swa n'est pas parfait. Kisa k pafè? Ou konprann? Menm lavi wi ki pa pafè vrèman an swa. Paske chak moun se efò n ap fè, ou konprann? Men, an nou pa abandone, an nou fè efò pou n kapab ankouraje timoun yo, ankadre yo, renmen yo, ba yo plis tan. Epi, youn nan bagay m toujou di, men sa, men ki trè senp, paran ayisyen sitou, pa renmen di pitit yo, je t'aime. I love you. M renmen w. Mwen menm, mwen, wè, franchman, se yon bagay m te swaf. W ap grandi, y a gade, y ap fè tout bagay pou ou. Men pou mo a soti nan bouch yo, jamè. Non, yo p ap di l. Pou mo a soti jamè. Mezanmi, aprann bay timoun. Timoun nan fè. Fanmi nou. Mwen, timoun nan fè mwen 9. Pou sa pa ta fè 10. Yo pa satisfè. Timoun nan fè mwen 9. Yo pa bagay li, yo plizoumwen. Ou konprann? Men sa ka rive timoun nan, li sot nan 9, li tonbe nan 5. Ah, baton cheri. Lè l fè 5 lan kounya la, se pou chita avè l, sa k pase? Paske menm jan ou menm ou gen pwoblèm nan, timoun nan konn reflechi tou. Timoun nan gen de moman nan lavi l li strese tou. Sa ka fè l pa fè mwayèn, sa ka fè l pa ka aprann byen. Yeah, gon bagay kèlkonk. Men lè li fè mwayèn 9 ou felisite l, lè l fè 5 lan, poukisa ou pa ka felisite l? Yeah, wi, wi. Di cheri it's ok, m fyè de ou. Ou konprann, pale avèk li. Bon, yo p ap di timoun nan je t'aime, yo pral di l yo fyè de li. Enben, se sa ki fè n ap ankouraje, n ap tou di, bon, n ap tou lanse mesaj la la. Yo pa janm di timoun yo. Non, men se vre, li difisil pou paran di sa, ou konprann? Ou fyè de li, ou di ti gason lan ou fyè de li, ou di ti fi w lan ou fyè de li. Exactement. Aprann di timoun yo ou renmen l, aprann fè timoun yo renmen tèt yo. Ou konnen ki kote pwoblèm nan soti tou? Ankò yon fwa, nan relasyon. Paske n ap grandi, Petèt m pa ka sonje oubyen si m te janm temwen ke m t wè manman m k ap di oubyen papa m k ap di manman m m renmen li. Sa vle di si w pa wè sa depi nan tan sa, petèt paran pa yo tou pa t janm te di ak di bagay sa devan yo paske w konnen paran ayisyen toujou ap kache. M gen presyon. Ou konprann? M gen enpresyon kòmsi yo fè sa yon fason pou timoun nan, paske menm bo yo pa bo madanm nan devan, kòmsi ou parèt, kòmsi pou mari a bo mari l, bo madanm nan sou bouch, devan timoun nan, pou timoun nan pa, kòmsi mwen, m pa konn sa k nan tèt moun yo non, m pa konn sa k nan tèt moun yo, kòmsi yon fason pou timoun nan pa dewoute oubyen pou timoun nan pa al fè sa twò bonè. Ou m pa konn. Si w te oryante li, ou pale avèk li, peu importe avèk imaj, ou pa pral pwojte yon imaj ki dekole, paske, men, montre timoun yo, nan relasyon nou an, nou gen lanmou, vwala, vwala, montre ke m renmen, ou konprann, nou renmen youn lòt, montre ke kòman, kòmsi ou care, men konsa timoun ap di, waw, m ta renmen kòmsi pou demen lè m ap marye, oubyen lè m gen yon moun nan vi m, pou yo menm jan ak paran m. Jisteman, se sa ki enfliyanse timoun nan demen lè l marye avèk yon fi, oubyen lè l marye avèk yon gason, li renmen l, li ancheri l, li pa pral rele fout sou li. Vwala. E m refize ke se nan fim n ap wè bagay sa yo. Pou wè nan fim, ti pitit la di, manman, waw, m ta renmen, m ta renmen renmen demen si jwenn yon mari menm jan avèk papa m, ou konprann? Ey, franchman, ey, ann fè efò, en. Non, bagay yo grav. Bagay yo grav. Fòk nou leve pye, fòk moun yo, ou konprann, fòk, non. Men m panse avèk nouvèl jenerasyon sa tou, ba yo ti kras kòmanse, you know, fè mye tou, wi, ou konprann? Plizoumwen, plizoumwen. Vwala, yo kòmanse fè mye, m panse. Men li mande anpil. Yeah. Li mande anpil. Yeah, li mande anpil paske, wè, jenès la de nos jours, yo pa gen egzanp. Ou ka wè sa k ap pase la. Ou ka wè fi, gason, ou ka wè sa k ap pase la. Ou pa ka jwenn, sa w ap konte sou dwèt ou, w ap jwenn kèk, sou dwèt ou, wi, w ap jwenn kèk jèn ki gen sa, ki reflechi, w ap jwenn kèk. Men apre sa, anyen. Enben, se pou mwen menm, premye bagay m toujou m akize a se, avèk, sitou nan moman n ap viv lan, wè lontan lè w pa t gen aksè ak telefòn sa la, jodi an, brenn ou travay paske fòk ou ekri lèt la. E w ap try pou ekri l san fot. Ya, ou wè sa, se youn nan pi gwo pwazon. Vwala. Ya, paske tout timoun tounen zonbi. Yo lage tablèt nan men timoun yo byen bonè. Konprann? Lè w lage yon tablèt nan men yon timoun 3 zan, pou l fè ki, pou l gad ti komik? Li pa ka gade l nan televizyon? Ou lage yon tablèt nan men yon timoun, ou konprann? Lè timoun nan ou ba li tablèt 3, li rete chak jou, tout jounen an, li rete fije, li gad ti komik lan. Dèfwa li nève, li pa ka kontwole emosyon l, tout se sa wi, e li k fè sa wi. Timoun nan vin pa sosyab. Vwala, sa li wi. Li pa ka kominike menm avèk paran, kominike menm avèk paran l. Paske menm sou tab y ap manje, telefòn nan nan men yo. Telefòn nan nan men yo, oubyen tablèt la nan men yo. Timoun nan vin pa sosyab. Mwen m toujou di, fòk timoun leve tankou timoun. Kite yo epanouyi, kite yo al nan pak la avèk yo, soti, fè entèraksyon. Ou konprann? Soti avèk yo, fò soti avèk yo pou yo ka wè moun, wè lòt timoun, pou yo jwe. Ou konprann? Men m pa ka, dèfwa, gade, m konn ap mache, lè m pral travay, alò, epi m ap gade. Si w wè 5, 10 timoun bò yon lari k ap tann bis oubyen k ap mache pou y al pran bis. Tèt yo konsa. Zonbi, tout moun tounen zonbi. Yo tèt atè. E se sa ki fè, m di w ke gen kèk bagay m pa gen, w ap sezi, m di w m pa gen TikTok. Non! Non! Paske adiksyon m pè li. M gen twòp bagay enpòtan pou m fè ak vi mwen. M pa anvi. Mwen menm, wè mwen menm, si m di w se ti Facebook, mwen pa di m ansyen non, tanpri. Oh, m itilize Facebook tou. Men ti Facebook la ki sa, gen jan m itilize. E li pa gen anyen ladan ki ka kaptire m pou yon jounen. E dayè, selon content ke w renmen e gade nan Facebook ou, se yo y ap voye ba ou tou. Ou konprann? Se plis bagay pou ou, se swa biznis, paske m renmen browse sou Facebook Marketplace, gen yon pakèt bagay ke m renmen. Ou konprann? Avèk de videyo pou sante, ti bagay sa yo, m seleksyone sa m vle. Men, poukisa m pral gen tout jan de bagay sa yo sou telefòn mwen? Pou aktif? Non, non. Pa pou mwen, franchman. Sitou, m souvan di sa, e lè m di sa, gen moun ki fache, yo santi yo vekse. Sosyete ayisyèn nan pa t prè pou jan de teknoloji sa yo. M ap di l, m ap redi l ankò. Paske nou deja genyen ti mantalite. Paske tout sa yo di nou, nou fè l tounen yon pakèt bagay. Chak, kòmsi tout ti bagay ki senp, yo fè l tounen yon pakèt bagay. M mèt ba on egzanp? M konnen gen anpil moun ki pral lapide m. Nou mèt lapide m. Gade bagay House of Challenge an. Ok. Pa t gen moun ki te konnen l. Pa t gen moun ki te, se yon ti bagay katye. Yon ti bagay, kòmsi ou konnen Afrik lan gwo, se yon kontinan ki gwo, ti peyi, peyi, ou konprann, antre yo yo fè l. Pa t gen moun ki te konnen l. Li pa t entènasyonal. E demwazèl la sèlman soti ayè, Ayiti l ale, ou konprann? Bagay la, li pran, li gon tèl anplè. Mentnan, Li gen tout anplè sa, se paske yo pa konprann sa l ye ki fè yo ba l tout bagay sa. Gen anpil moun ki pale de sa, yo lapide yo pou sa. Yo lapide yo paske yo di se yon mouvman ti sourit. E se yon mouvman ti sourit li ye. Yes! Demwazèl la li ale li di ke l genyen, ke l pa genyen, se li vle pale de Ayiti, li vle vann peyi l on fason. Moun yo pran l nan lòt kontèks. Ya. Ke l genyen, ke l pa genyen, e ou wè jan li genyen la, ou wè jan sa ye? Si l pa t genyen, ou t ap wè kòman sa ye. Nou konnen, ou konnen sa ye. Konprann? Gade demwazèl la. Se jis on parantèz, wi, paske se pa sijè a. E Abigail. K ale nan konkou elokans, on konkou delokans. Se yon bagay ki, yo! Konkou delokans. Ou pase lekòl, ou konn kisa ki elokans. Lè moun ap pale avèk elokans. Waw! Ou wè jan bagay Ariana fè bri an, jan konkou Ariana fè bri an. E konkou Abigail la pa fè bri konsa. Èske w panse se marketing? Yo pa resevwa l, yo pa anbrase l konsa. Èske w panse se yon bagay ki te manke petèt motivasyon oubyen petèt selon, paske enfliyans ke Ariana te deja genyen li menm bò kote pa li. Petèt sa ka gen plizyè aspè ki fè ke lòt la pa t osi M pa pral agrandi konsa. Wè, m pa renmen krache sou efò moun. Ariana, lè w gade l, ou wè se yon timoun ki grandi nan fanmi. Li gen paran. Lè m di gen paran, se pa paske on fi ak on gason fè l non. Li gen paran, li gen yon paran ki elve l. Li resevwa de bòn edikasyon. Li resevwa de bòn enstriksyon. Ok? Li gon popilarite, li vrèman popilè. Li gen anpil moun k ap swiv li. Sa yo se, sa se youn nan aspè yo. Abigail, li pa t, kòmsi konkou lan pa t, li pa t divilge oubyen li pa t fè anons paske li ta pral nan konkou. M gen enpresyon se sa ki fè li pa bagay, ou konprann? Men lè w ap gade konkou Abigail la, gen moun ki di ou pa ka fè konparezon, ou pa ka fè konparezon an. Ou pa konpare yo non. Ou ka konpare yo, ou ka pa konpare yo tou. Ou konprann? Sitou se de aspè diferan. Ou ka di wi, bon, chemen ou ka di wi, ou ka di non. Tou lè de se konkou. Se pa menm bagay, se pa menm konkou, se pa menm sijè. Ou konprann? Men anplè yo bay konkou Ariana a, m panse ke yon konkou tankou konkou Abigail la, li merite yon bagay konsa. Li merite yo anbrase l jan yo anbrase Ariana a. Ou konprann? M pa krache, okontrè m fè videyo, m pa janm konn poste moun sou paj mwen. M fè videyo pou Ariana, m di m felisite l, m felisite paran l etsetera. Men e Abigail? E li menm? Kòmsi konkou pa l la li pa t enpòtan? Paske se edikasyon. Ou konprann? Yeah. M konprann. Alò, mwen se sa k fè nan sans sa, mwen menm m se yon moun ki, se nan sans sa w ap wè m fè rezèv. Yeah. Paske gen kèk bagay lè m, sitou m pa ka dekri, m pa ka gade kisa ki behind sa k ap pase an, m pa janm gen too much to say. Èske w konprann sa m di w? Paske mwen wè yo, m tande yo, men onètman, m pa vrèman yon moun ki sou sosyo medya konsa pou m ap gade, ap veye aktivite. M tande, m tande, de de. Men vrèman vre, m pa menm kapab bay yon gran opinyon paske m pa konn vrèman kisa, paske se rete m rete l eksplozè nan, ou konprann? E se konsa m vin aprann li. Men konnen sa ki dèyè yo chak reyalite, franchman. Paske gen anpil moun ki pral di w konkou la, yo pa ka rele l konkou ti sourit. Ki konkou? Paske lè m ap gade konkou lan, w wè se ki jwèt? Se jwèt, jwèt timoun. Jwèt timoun. Ki kesyon, lè w ap pale de konesans jeneral, lè w pale de konesans jeneral, se yon pakèt bagay, li anglobe tout bagay, se sa k fè l rele konesans jeneral. Ou konprann? De twa ti kesyon jeneral, ou konprann? Apre sa, se jwèt timoun. Mete bidon sa la, ranplase li, ou konprann, se. Wi, nou konn fè jwèt sa yo menm nan selebrasyon Nowèl, tout bagay sa yo. Men kòmsi pèp la tèlman pa konnen. Ou konn ki enpresyon m genyen? M gen enpresyon petèt se ke li gon jan li pale d'Ayiti, li ap fè konnen kisa, konprann Ayiti an swa, kòman nou ye, kòman nou viv, e mete ke nan moman sa la nou gen yon gran kriz ki gen pakèt lòt moun ki pa t konnen nan ki eta, ki gen moun ki pa konnen sitiyasyon nou aktyèl. E se kounye a gen pakèt lòt moun k ap dekouvri vrèman vre sa k ap pase Ayiti, konprann tout bagay sa yo. Petèt se aspè sa a ke li menm li vin ap pale de li, li vin ap, kòman m te ka di, li vin ap bouste jan de sijè sa yo, epi sa vin atire atansyon plizyè moun. E paske pa gon lè ke ou wè, menm si se yon jwèt ki senp, men pa gon lè ke l ap pale pou l pa ap chache voye yon ti mesaj tanzantan de pè, ou konprann? Se sa l te vle fè. M panse ke se te sa, se te sa. M panse pou mwen menm li pase atravè de konkou an pou l kapab petèt fè sòti anvi li kòm li vin twouve l kote ke li gen anpil moun k ap swiv li e ke pafwa se sa, paske lè yon moun ou gen anpil moun k ap swiv ou e pa gon mesaj ke w pa vle, ou pa vle pase k p ap pase, paske ey, tout moun sa yo k ap swiv ou, ou konprann? M panse petèt li te gen dwa gen yon lòt rezon pèsonèl nan li menm. Men konkou an vin ba l posiblite a. Ou konprann sa m di? Paske pa bliye, tout moun k ap pale de Ayiti, Ayisyen toujou un peu, you know. Ya, mwen pa, jan m di w lan, m pa renmen krache sou efò moun. Sa l fè a, li apresyab. Li gen plas li. Men kòmsi se jan pèp la pran l. Ou konprann? Bon, ou konnen nou toujou extra nan tout sa n ap fè. Ou konn Ayisyen. Ya, ya. Se jan pèp la pran l, ou konprann? M konprann kote ou vle vini an. Ya, pa rapò avèk, paske l di ke l genyen, li vle fè mesaj la pase. Ke l pa genyen, li vle fè mesaj la pase. Ou konprann? Donk, bon, se te jis yon parantèz. Se te jis yon parantèz. Ok. Mentnan, ann pale de vi pwofesyonèl. Ki pi gwo eksperyans ou fè oubyen kisa w kapab di kòm pi gwo bagay ki make w nan vi pwofesyonèl ou? Machè, ou sonje ke nou t ap pale de travay mwen, tou sa. Paske mwen menm mwen, edikasyon, se bagay ke m renmen anpil, m renmen etidye. Mwen te gen chans etidye medical assisting, tout bagay sa yo. Men, objektif la se pa vrèman pou mwen te vini yon nurse menm jan avèk, you know, tout lòt yo. Men m s on moun, m toujou di, li bon lè w konnen yon ti bagay de tout bagay. E se sa m t ap eseye anpile ki fè ke m te chwazi ale nan branch medical assisting. Men de medical assisting, mwen di tèt mwen, paske rèv mwen se ouvri pwòp agency pa mwen pou m kapab fòme jèn, pou kapab. Paske mwen menm gon jan m travay, gon jan lè w wè kliyan m yo ap pale de mwen, ke defwa m konn santi m di kiyès mwen ye paske m twouve yo ban m twòp praise. Ou santi w fyè. M fyè wi, men li te tèlman ban mwen la yon nivo ki kòmsi pou mwen menm elve, m di m ta renmen kòmsi fonde de twa, konprann, yon aktivite kote ke pou m fòme de twa jèn konsa, pou kapab fè yo viv eksperyans sa yo. E de medical assisting mwen chwazi travay avèk pwòp tèt pa mwen. Paske mwen genyen zanmi patou, mwen gen referans patou avèk bon travay ke m fè. Pa kont, mwen toujou gen kliyan ke mwen ale lakay yo, mwen fè yon plan pou yo, mwen ba yo swen, mwen ba yo tout sa yo te ka bezwen. Paske gen de moun, sitou konnen, reyalite granmoun isi avèk Ayiti pa menm jan. E rezon ki fè kòmsi m chwazi karyè sa menm, se paske m ap reflechi avèk ni granmè mwen yo, malerezman ke ki pa la ankò, ke m si e sèten ke kote yo y ap repoze an pè. Men, kòmsi gon laj ou rive, w ap imajine ou menm lè w ap rive nan laj sa, kòman w ta renmen yon moun trete w. Ou konprann? E se apati de tout sa yo ki fè m di, waw, m ta renmen kòmsi moun sa yo, yo tèlman meprize isit. Paske timoun nan, menm si w tande paran an fè tout afè li, lè timoun nan vin ap mennen vi li, li gen fwaye li, e pa paran an l ap wè. Sa k pi fasil li ka paran an, se voye l nan nursing home, epi that's it. Ou konprann? E granmoun neglije anpil isi. Se sa ki fè souvan w ap tande yo ka kase kay yo, vòlè afè yo, yo vilnerab. Men pa gon, ou konprann, m santi ke, e nou tèlman gen anpil nan yo menm, paske m santi ke nou pa, ou konprann, fòk sektè sa ta kapab pli gran toujou. Paske moun yo bezwen atansyon. E se sa k fè mwen menm, olye pou m al travay ak yon agency pou ta di m, mwen limite, m pa ka fè sa, m pa ka fè sa pou yo, de sa ke m aprann, m fè plan, mwen di, sa ke agency an p ap fè pou ou, m ap fè l pou ou. Agency an petèt p ap dakò ou koupe cheve, mwen m ap a plezi pou m ap chit, m fè w chita, m ap ba w yon bèl haircut. Se plezi m pou m fè zong. Se plezi kòmsi, paske se lè w fin fè travay sa, w ap gade kòman moun nan kontan. Pou mwen menm, se sa satisfaksyon mwen nan travay la. Se gade jan w mete souri nan vizaj moun sa yo. Sa fè m renmen travay mwen, ou konprann? E jan m di w lan, bi an se ouvri yon agency e pou m anplwaye lòt moun, ou dimwens m kapab toujou fè l yon lòt fason, paske gen moun ki konn achte kay isit, epi ki gen de twa pasyan avèk yon moun ke ou care pou yo, ou konprann? Vwala, jan de bagay sa yo, se bagay ki toujou enterese mwen. Epi kwake mwen toujou fè tax, m gen lòt bagay ke mwen fè apa, men sa se main karyè mwen pou lenstan. Se main karyè mwen. Men m pa ta renmen fè l sèlman isi. Rèv mwen, sa m ap priye pou Ayiti ta kapab chanje, paske m ta renmen enplante yon bagay konsa Ayiti, kote ke pou granmoun nou yo ankadre, pou granmoun nou yo jwenn plis atansyon, ou konprann, chache de bagay pou yo, chache, you know, ti amizman pou yo. Paske granmoun yo Ayiti, kisa yo fè? Kouche nan yon ti kwen, pou yon ti manje ba yo, anyen. Se, men pa gen anyen ke kòm ou kapab yo divèti yo, pou yo kapab fè kòmsi santi ke lavi enpòtan toujou. M ta renmen kreye jan de bagay sa yo. Granmoun Ayiti yo, pa rapò a granmoun isi yo, yo annèz. Ya, yo annèz. Paske wè, granmoun Ayiti yo, yo gen pitit, yo gen 40 an, 50 an, yo avè. Non, sa wi nou kon. Bò isi, bò isi a la, depi timoun nan gen 18 an, li leve, li kite kay paran l, l al fè lavi l. Yeah, yeah. Men mwen menm, m pap lapide timoun yo. M pap lapide yo non. Ban m di w. Nou pa lapide yo non. M pap lapide yo nan sans ke kòmsi swa yo maltrete paran oubyen kòmsi yo pa ede paran oubyen kòman m te ka di l la? Paske m pa vle blese moun. M pa vle sa m pral di a pou l blese moun. E timoun nan li gen lavi, ou gen, ou se granmoun, ou gen lavi pa w, ou fè timoun yo. Timoun nan li grandi, li pral fè lavi pa l. Nou dakò jiska prezan. Mentnan, lè timoun nan rive nan lè pou l al fè lavi pa l, kite l ale pou l al fè lavi pa l. Pa kenbe l, pa kenbe l pou l, kòmsi pou l ret avè w, pou l, gon moun yo gon mòd yo, m pa konn kòman yo di sa isi a non, kòmsi gon langaj granmoun ayisyen yo ba w, e entèl se baton vyeyès mwen. Nanpwen pawòl m rayi konsa. Ti dènye sa e baton vyeyès mwen li ye. Oh non, non, li pa baton vyeyès ou. Petèt, kòm m se moun, non, non, tande wi. Petèt, petèt kontèks ke, petèt tout moun ki komen nou te gen dwa pran sa yo di an. Petèt gen yon lòt fason. Paske ban m ba w, paran w gen dwa vini, ou fè siksè nan vi w. Ou kadre paran w. Paske ban m ba w, menm lè w pa ta ka rete chita viv avèk paran w, paske m pa di ke pou yon jèn pral, paske ou gen responsablite, ou gen pitit, ou gen karyè, ou gen tout vi w. Men, m ka toujou baton vyeyès paran m nan ki sans? Kote ke m fè an sòt ke yo konfòtab, mwen provide tout sa ke yo bezwen. Ou konprann sa m di w, m pa kite yo soufri. Menm lè m pa ka la, men gon moun m pran byen pi espesyal pou a travay, mete l avèk yo, pou yo ede yo, pou yo ba yo tout swen sa yo bezwen. E menm si m te ka anplwaye chofè pou fè yo fè ti soti, mache avèk yo, fè ti pwomnad, yes. E se sa k fè, lè m ap pale alò de bidjè a, m pa pwente m di dwa egzakteman paske kwake nou p ap inyore ke vrèman ke gen pitit ki pa renmen paran yo, ki neglije paran yo vrèman. Nou pa ka inyore pati sa ke ou vle fè sòti an. Paske se pa vrèman nan tandans kote ke blame jèn, men jan de adilt sa yo, nan moman sa yo, yo bezwen moun ki pou panse avèk yo. E se apati de sa ke m konnen gen pakèt agency deyò, pakèt konstitisyon deyò a, ki embrace jan de pwogram sa yo pou jan de moun sa yo. Mwen, mwen vle patisipe, mwen vle kontribiye. Mwen vle se yonn nan moun sa yo ki ka fè yon bagay, rann yon bagay posib pou moun sa yo jwenn plis ankadreman. Ou konprann? Se yon bèl objektif. M apresye l. Paske ou vle subvenir oubyen ou vle pote èd ou. Li, m renmen l. Mentnan mwen menm sa m vle ou, kòmsi ou konprann nan sa m ap di w lan, gen yon seri de paran ki, paske mwen menm, m ap pran egzanp sou tèt mwen. M fè timoun, timoun nan pa t mande m pou m te fè l. M mete l sou tè a, donk se mwen menm pou m riske lavi m, pou m pran imilyasyon, pou m fè edikasyon timoun nan, pou m, kòmsi pou m mete timoun nan nan on pwen. Wi, se tout devwa paran antanke paran. Vwala, se devwa m. Mentnan, timoun sa a, lè kounye a la li rive nan yon laj pou l al lakay li, li pral lakay li, m pa ka kenbe l. pandan m di w m pa ka kenbe l la, gen paran ki fè sa ki, yo tèlman gon anpriz sou timoun nan, yo tèlman kòmsi bagay timoun nan. Wi, ou jwenn sa tou. Ya. Ok. Kounya la, ke fòk timoun nan, bon, mwen menm m di sa. M fè pitit mwen an, dayè, se pou al lakay ou. Al lakay ou. Al fè vi w. Al konstwi vi w. Ok? Mentnan, ou pa dwe m an retou. Timoun sa, de ti tonton m yo, yo pa dwe m. M pa ka met nan tèt mwen ke yo dwe m. Mentnan, yo ka chwazi onore m, ke yo te selèb, ke yo pa t selèb, yo ka chwazi pou yo onore manman yo ak papa yo, paske yo mete yo sou tè a, yo fè edikasyon yo, yo se pa rapò a yo, se yo menm ki fè m ka selèb jodi a. Se yo menm, nan fason yo te leve m, nan enstriksyon ke yo te ban mwen, nan edikasyon ke yo te ban mwen, nan konsèy ke yo te ban mwen. M ka la jodi a. Donk, m onore paran m, m chwazi onore paran m. Sa se 1. Dezyèmman, paran m ka rive nan yon laj, m deside, m pran desizyon. M di ok, paran m granmoun, yo pa gen fòs, yo pa ka travay ankò. Ban m ede yo, ban m fè sa pou yo, m fè sa pou yo, m fè sa pou yo. Men se pa paske m gen obligasyon. Tande wi. Ou gen dwa pa dakò avè m. Sa se opinyon pa w. Sa se konsepsyon pa w. Non, alò, sa k pase, se m pa dakò, m pa dakò, non. Paske nou vin otomatikman tonbe lejèman nan yon lòt sijè tou. Paske ou embrace nan pati familyal. E ke m konprann jan m di w lan, petèt ke ka gen ti pwen ke nou gen dwa pa balanse. Non, sa k fè m tonbe nan sa, se kesyon an k mennen n, wi. Wi, alò sa k pase tou, pa bliye, m ap pale de karyè sa m renmen. Jisteman, ya, se kesyon an k mennen l. Ou konprann? Ya. Brèf, sa se yon, ou wè, sijè a fè yon pakèt pale anpil, se te pa t sijè a sa, e n ap fèmen parantèz la. Mentnan, ann, paske ou gen zanmi, ou fè fwotman, etsetera, ki eksperyans zanmi, ki eksperyans on zanmi w oubyen yon moun ki pwòch ou fè ki make w? Ah, sa se yon bèl kesyon, wi. E l mande reflechi tou, paske ou konnen nou gen anpil moun nan antouraj nou. Men, m panse ke pou m reponn kesyon sa pi byen, m pral di kote de paran mwen. Ok, paske m panse paran m, jounen jodi a yo se modèl mwen. E m konnen lè nou t ap grandi, ou konnen sitou epòk sa yo, bagay yo te jan tòf, vrèman tòf. Men m kapab di w yonn nan moun vrèman ki, ke m admire, franchman, ki se yon modèl pou mwen tout vi m, manman m. Se yon fanm ki ekstraòdinè. E m pa menm kwè gen mo pou m ta dekri l jan m vle dekri l la, m p ap ba w manti. Paske se yon fanm modèl fason mwen menm, petèt ki enspire m sitou a viv nan fwaye m demen, se gade manman m sèlman, atravè de manman m. Paske jan ke li te la pou fanmi li, mari l, se yon fanm ki te renmen mari l. Ou konprann? Jan l ap pran swen, paske papa m pa gen tan, gen kèk bagay papa m pa gen tan pou ti detay. Ti detay yo kite l nan men l. Epi, lè gen travay ki pou fèt, menm si se travay gason, li mete konson l sou li, pou l vini bwase mwatye, fè sa pou l fè, wi, pou n kapab mete lekòl la prè, paske lekòl pral rantre. Oubyen, si se pentire pou n pentire, menm bagay la, li mare tèt li la, sa w tande a, gade, l ap pentire. M poko janm wè yon fanm djanm pase l. E m pa kwè l gen parèy. Pou jan fanm sa djanm. Yes! E franchman, si ta gen yon pi gwo modèl, se li menm paske se nan tout, nan tout, kòman m ta ka di, tout sa ki gen rapò avèk lavi, avèk fwaye, avèk anvouman, detèminasyon, menm pou mwen a pèsonèlman, gade l sèlman li enspire m. Li enspire m pou m pa bese lèbra. Li enspire m menm atravè pitit mwen dèfwa lè yo lè yo wè youn malad prèske tankou yon poul mouri la ap ade m ap m ap kriye tou. Yon lòt la ap kriye m ap kriye. Mwen m di ey humm pa gen kriye mete fanm sou ou. E son ti madanm ki renmen priye pou l di w gade priye di Bondye gade se kado w yo ye paske lè Bondye bay li bay byen. Sa se nan tout aspè menm sa menm aspè spirityèl Nan tout aspè m twouve ke m konble avèk avèk bèl madanm sa, fanm vanyan sa ki se rele manman m Nelta, ya. M panse se de li m t ap pale. Ou konprann? Nelta? Yeah, Nelta. M wè kote w pran non ti pitit ou a. Ah! Mwen p ap kouri sou nou non pou pa ban m yon ti bagay, paske m ta byen renmen konnen èske w twouve ke w jwenn yon modèl, yon bagay ki enspire w de vi w, de paran w oubyen de, m konnen w ap toujou jwenn se si de paran w, men de zanmi w tou, ou konprann? E m sonje, m pa pran l nan kad familyal non, paske m tèlman gen. Vwala, yo li vas, vrèman vas. M sonje, m t ap travay yon kote. M fin, m kite kote a, m pa m travay kote a ankò, m kite peyi a. Pandan m Sendomeng, paske m fè yon tan ap viv Sendomeng. Epi, moun sa, li pa t pwòch mwen non, men nan travay kote m te ye a, tout moun te renmen m pou jan m te travay, pou atitid mwen, konpòtman m, yo te renmen m. Epi fi a, epi yon dam tcheke m sou Facebook. Paske l pa t konn nimewo m pèsonèl, li pa t zanmi m, ou konprann? Men nou te konn salye, bagay konsa. Epi l kontakte m sou Facebook paske li wè m zanmi avèk on moun. Li wè m zanmi avèk on moun ki nan relasyon avèk on mesye ki avè l. Oh wow! Oh wow! Bagay sa te deranje m. Mwen rantre nan konpasyon l paske li se fi menm jan avè m, m wè l ap soufri, sa deranje m. Men, sa deranje m tou on lòt bò paske fi a pa respekte tèt li. Ou konprann? Li pa respekte tèt li. Fi a fè on vye eksperyans e gen anpil fi ki tonbe nan bagay sa. On moun ou marye, ou appelé à être fidèle. Ou appelé à être loyal. Donk, yo pran bagay sa yo voye w nan raje, ou pa konn sa k nan tèt moun nan. Li jwenn on, m pa konn sa l te wè nan mesye a, m pa konn poukisa l te renmen l, li kite mari l, epi l al jwenn on mesye. Epi, m p ap ba w twòp detay. Epi mesye a, ou konprann, enjoy bagay, li ansent pou mesye a, alò ke l gen mari, li gen pitit. Epi, fi a, mesye a, tande manzè ansent, li kite fi a. Sa vle di, li ansent fi a, li kite fi a avèk yon timoun sou bra l, li pa menm asiste akouchman fi a, ok, epi kounya la l ale. Fi a menm kite kay mari l paske li ansent pou nèg la, l pa vle mari l konnen. Epi kounya la fi a kontakte m paske li wè m gen on moun, wi, nan kontak mwen, m zanmi avè l. Ou konprann? Li pa konn si se sou Facebook m konn fi a, li pa konn si se, ou konprann, li just kontakte m paske li wè moun nan li zanmi m. Wi, pale avèk entèl pou mwen, pou l kite mesye a, li pa vle kòmsi, paske ou konnen mwen m se fi tou, m pa ta renmen demwazèl la tonbe nan sa ki pa, ki bagay, ou konprann, m pa ta renmen mesye a fè l mal, bagay sa yo. Men se pa sa l vle di. Ou konprann? Se pa sa l vle di. Eksperyans sa a fi sa fè a, m pa wè ki non m ta ba li non. Paske yon bagay konsa, li sal. Li sal. Li fè mal. Paske ou se fi, fòk ou renmen tèt ou. M pa, se pa fi sèlman, lè w se, ou se moun fòk ou respekte tèt ou, gen prensip, bay tèt ou prensip. Lè ou konnen ou nan relasyon avèk yon moun, si w pa ka avè l, si w konnen sa p ap mache, di l mèsi bokou. Men se pa pandan ou avè l, ou rantre nan relasyon avèk yon lòt moun, jiskaske ou ansent, èske w konprann sa m ap di w la? Jiskaske ou ansent sou li, kounye a w ap tcheke yon lòt moun, ou konprann? E alò ke plas ou pa t la ditou, paske ti dam nan te avèk mennaj li, se ou k sot kote w soti ou vin, ou konprann? Ou kòmsi ou vin met yon baryè. Byen ke mesye a ki avèk ti dam nan, li pèdi wòl li, paske se gason li ye, l ap toujou, l ap toujou, ou konprann, l ap chèche wi, li pèdi wòl li, li pa gen respè pou tifi a, li pa gen respè pou tèt li, etsetera. Men fi sa, ou gen mari. Ou konnen w gen mari, menm lè mari w li pa t dous, menm lè mari w t ap maltrete w, si w pa ka viv avè l, kite l. Se pa pandan w avè l la epi ou gon pitit, ou konprann, kounye a pou ti gason an oubyen pou tifi a ki nan yon laj ki pa timoun piti, tande. Èske w konprann? Bagay sa te, bagay sa, li te fè m reflechi anpil. So li vin motive ou nan yon fason kote ke ou. de sa l fè a, imaj ke l pwojte a, ke ki tèlman fè w mal, ke ou vin santi ke, ok, menm lè ou petèt ou te gen dwa pa janm, yeah, menm lè ou te gen dwa pa janm panse avèk jan l ye a, non, men ki vin fè w vle fè plis efò nan vi w pou si demen, e demen pa w la ki gentan rive ke kounye a w nan fwaye kote ke gen de seri de bagay ke ki p ap janm ka rive w. E s on moun, se sa k fè yo di w pa gad moun sou aparans. Dam nan son, ou pa ta panse sa. Ou pa ta panse ke se li menm k ap fè yon bagay konsa. Ou konprann? Ou pa ta panse sa. Men li fè sa, ou pa konn pou ki rezon, ou pa konn pou ki sa. Ou konprann? Ou pa konn pou ki sa. Epi, li pa kondane tèt li non, li vle kondane lòt fi a, parèy li a. Ou konprann? Paske se li menm ki fè mesye a kite l. Pa bliye, pa gen moun ki mal, gen de moun, gen selon maladi yo gen, p ap janm dakò ke yo malad. Juste, bon, vwala. Yo p ap janm dakò ke yo malad. Ok. Donk, se te sa. Ok. Nou konprann. Yeah, se te sa. Ok. Mentnan, kijan w entèprete enfliyans ou kay kèk zanmi? Ki enpak, ki enfliyans ou pote kay zanmi ou, kòmsi zanmi pwòch ou? Ki jan w entèprete sa? Ou sonje m t ap pale w anpe de karaktè mwen, de jan m renmen moun, jan mwen renmen la pou moun, jan mwen kwè nan sa k rele viv an kominote. Vwala, se nan menm, se toujou nan menm aspè sa. Paske, mwen menm, menm lè m poko ap viv nan yon fwaye, men mwen panse ke mwen gen anpil bon sans e konpreyansyon lakay mwen, e ki kapab menm ede moun ki deja nan ben an, ou konprann, ki ka ede yo fè avan. E m toujou renmen sèvi kòm yon guide pou m kapab gide jèn yo, ankadre yo, paske dèfwa ou wè moun nan gen potansyèl lakay li, men li menm li pa konnen si l gen potansyèl la. Etanke zanmi, ou konprann, devwa w se ankouraje moun sa di, ey, entèl, ah, m wè w gon bagay lakay ou, konprann, si w fokis plis sou sa, si w travay sou sa, m panse ke ou kapab reyisi ladan li. Oubyen si yon moun, yon lòt gen dwa ap vle fè yon bagay, li manke de mwayen, si mwen menm mwen pa gen ase, m toujou kòmsi toujou bay tèt mwen devwa sa, se kòmsi pwoblèm moun se pa m, m toujou ap chache yon mwayen pou m ede moun sa a, ou konprann, a fè vè lavan, oubyen a ede yo kreye dè zide. Paske dèfwa, nou tout gen potansyèl, nou tout gen yon don, yon talan kèlkonk. Men dèfwa, jan m di w lan, gen moun ki jis bezwen yon moun ki pou ede yo santre yo, ou konprann, oryante yo. Mwen, m panse ke m bon nan sa e m fè l anpil. E gen pakèt jèn, jounen jodi a la ke, ki kanmenm vin kote m, ki di m, Ney, franchman, nou pa konn kijan pou nou remèsye w paske ou te tankou yon gran sè, ou te tankou yon manman pou nou, konsèy ou te ba nou yo, sa nou te fè nou, li te fè nou byen, li te mache pou mwen, men sa m te pran, men sa m te pran. M jwenn yon pakèt temwanyaj de lòt ti jèn, paske kòm pou ki rezon ke m fè m bay tèt mwen jan de direksyon sa oubyen devwa sa pou m kapab oryante jèn, paske mwen lè m te nan laj yo, m pa t jwenn oryantasyon sa konsa. Olye pou w ta jwenn yon moun oryante w, pou fè abize w. Olye pou w jwenn yon moun ki konprann ou, e gen moun ki te ka fè w kado yon pen, gen moun ki te ka ebèje w san l pa ba w yon goud. Men fòk ou nan relasyon avèk li pou l ebèje w. Ou konprann? Yo toujou kòmsi, yo ka ede men non. E se te bagay kòmsi ke gen kèk nan bagay sa yo ke m veki ke mwen di non, m ta renmen fè diferans. Menm jan isi, menm lè jounen jodi a la eksperyans mwen vin pa twò bèl nan ede moun, sipòte moun, sitou ebèje moun, men m sonje gon lè m vin isit, 3 zè di maten y ap di m mete m deyò, ou konprann, oubyen e pou te pou lave veso mari m, tout bagay sa, m fè eksperyans, men lè m fè eksperyans konsa, mwen m di jamè m pa ta renmen trete yon lòt konsa, paske yo toujou di w, ne fais pas à autrui ce que tu ne voudrais pas qu'on te fît à toi-même. Ou konprann? Pa kont, m toujou vle, at least pou jan yon moun, pou jan m ta renmen moun trete m, non sèlman m trete moun menm jan, epi mwen ankouraje moun a toujou fè byen, rete pozitif, kontwole panse w, paske se panse w ki kreye reyalite w, menm ke w vle l ke w pa vle l. Ka si jodi a la, se gon jan w t ap panse, ou te imajine fiti w konsa, jodi a w ap viv de panse w. Se de panse w w ap viv. M toujou renmen di moun, kèlkeswa sa l ye a rete pozitif. Ou malad, menm lè w pa santi w byen, eseye kòmsi ap di tèt ou, non, mwen byen. Gen kèk pwopo, pa di yo. Ou konprann? Menm si w pa byen, ou santi, men reklame li. Paske yo toujou di w pawòl la gen vi. Reklame l, di m santi m byen. Kwè m si w vle, w ap santi w byen. E se yonn nan rezon ki fè m renmen metafizik, m renmen e kòman yo rele ankò, mwen renmen meditasyon, m renmen jan de bagay sa yo, paske yo ede anpil. Pa kont se tout fòm sa yo, m chache plizyè ti bagay met ansanm, ede kominote a, ede ti jèn yo. Si m kapab, si m wè m vin lakay ou la, kay la, m wè w, sitou sou yon naj ke w pa ka fè travay, m konn antre, m konn di, kite m ede w, konprann? Chache ofri èd mwen nan tout fason, vwala. Li ka plizyè fòm, men m pa gon yon kalite de moun mwen vize byen espesifik, depi moun nan nan le bezwen sèlman, m just toujou. Epi youn nan bagay ankò, si m wè w la ou twò serye, m ap ba w blag, m ap fè w ri. M renmen fè moun ri. Vwala, ou konprann? So, se tout sa, se tout moun sa mwen ye. Vwala, se tout moun sa m ye. Ou konprann? E m santi mwen kontan tou, le fè ke, paske mwen avèk ou, nou basically grandi ansanm. Oh, yeah. E nou fè yon pakèt eksperyans ansanm, nan legliz, nan gwoup, nan vi kominotè, tout bagay sa yo. E ke m gade jounen jodi a la, nou kapab kenbe amitye sa, se pa bagay ki fasil. M vrèman kontan, m vrèman fyè. E franchman, m byen kontan de pwogram sa, de desizyon sa la. Jounen jodi a la, nou kapab chita pou nou fè ti pale ansanm de lavi, de tou e de ryen, de fanmi. M vrèman fyè, m kontan e m ta swete ke sa ale lwen. Petèt nou kapab enspire lòt moun, ankouraje lòt moun. Franchman, mèsi pou paske ou te fè apèl a mwen menm pèsonèlman. Men se bi emisyon an sa, se bi emisyon an sa. Men vini avèk de pawòl, vin pale de eksperyans ke nou fè avèk moun, avèk fanmi nou, nan lavi, etsetera. Paske gon grenn pawòl w ap di la, e ki ka touche yon moun. Gon bagay w ap di, oubyen gon eksperyans w ap eksplike, yon eksperyans ou menm ou fè, oubyen yon moun fè, ou di men sa k te rive. Epi li touche yon moun, yon moun pran konsyans, ou konprann? Yon moun di, ah, m ap pran kouraj. Se bi emisyon an sa. Antouka, nou kontan ankò yon fwa. M ta swete ke piblik nou an, yo jwenn yon bagay de sa nou di. M konnen ke p ap janm, tout bagay p ap janm ka ale nan sans nou, jan nou vle, men nou konnen kòm se yon debi, m si e sèten ke nou gen yon pakèt lòt bagay n ap vini avèk yo. Ou konprann, des recherches, menm sou la santé et tout et de rien. E franchman, e m panse ke sa, rèv la ka rive lwen. Rèv la ka rive lwen. M te kontan avèk ou, Ney. M te kontan fè e ti pale avèk ou, e pale de, jan nou di an, de tout et de rien, de vi pwofesyonèl, vi pèsonèl, vi lanmou, e vi amoureuse, et cetera. Ok? M panse ke piblik la kontan e piblik la jwenn menm yon grenn pawòl. Nan tout sa nou di la yo, paske nou radote anpil. Depi lontan w renmen di sa. Nou radote anpil. M panse ke, e m espere ke menm yon grenn pawòl. Se si, m panse gon bagay kèlkonk ki ap mache, ki touche yon moun, ya. M panse tou gon grenn leson ou tire. Se te avèk ou Cassy e Ney. Nou te kontan avèk ou jodi an pou emisyon sa. N ap revwe ankò pou yon lòt emisyon. Bye bye. Bye.